fè videyo, fè foto, yo voye bay Anel Joseph, medam, mesye. Anel Joseph, pandan l nan prizon an la, l pi kriminèl ke lè l te deyò prizon. Paske Anel Joseph ta sanble fristre. Se youn nan rezon Anel Joseph te vle dezame Izo. Te vle fann tèt Izo, men li te menm voye tire Izo. Madanm Anel Joseph, li menm m pa konn si l genyen kèk endyen k ap travay avè l, li pa jwenn chinwa, l pran endyen. Ebyen ta sanble endyen yo enfòme madanm Anel Joseph, yo di l ke si w pa kite zòn nan w ap mouri, paske Anel Joseph konnen ke nèg yo ap kouche w. Madanm Anel Joseph kite zòn nan l al Kwadèboukè. Anel Joseph li menm m pa konn si se pakistanè k ap travay avèk li, m pa konn kote l jwenn enfòmasyon, li konnen fanm nan kite Vilaj de Dye, fanm nan al rete Kwadèboukè e fanm nan kontinye ap kouche ak zanmi l. Anel Joseph tonton ou pran kou tout bò kou. Anel Joseph bay yon replik medam mesye. Anel Joseph nan prizon, Anel Joseph komèt youn nan pi gwo krim anndan la repiblik pandan misye nan prizon semèn sa medam mesye. Misye voye nèg li yo al asasinen tifi a. Yo asasinen l, epi aprè sa yo boule l, madanm Anel Joseph, Anel Joseph nan prizon an, i voye gwoup li al asasinen madanm ni, epi tou boule madanm ni an menm tan. Anel Joseph fache, l di l pa ka nan prizon, tout kabann li l achte, tout dra l achte, televizyon l achte, gon seri de nèg ki pran pòz yo te zanmi l, kounye a nèg yo se dòmi sou kabann ni, kouche madanm ni, gad televizyon nan televizyon l. Anel enève, menm tansyon Anel Joseph arive fè anndan prizon Kwadèboukè medam mesye. Misye boule madanm nan, misye voye nèg yo tiye madanm nan. Epi Anel Joseph pran gwoup nèg li yo, li voye al chèche bagay li, gwo kamyon li, ap pase Gran Ravin, wi pou al chèche bagay pou bwote ka Anel Joseph. Ti Lapli sezi kamyon an. Anel Joseph rele Ti Lapli. Nou la, bagay m ap ba nou la, nou p ap tande lòt kote non. Anel Joseph fè nèg yo pase Ti Lapli telefòn. Ti Lapli mande sa k genyen, li misye mande pou libere kamyon an. Tout tande nou tande yo di nou gon kamyon diri, yon kamyon ki te gen diri, yo mande 50 mil dola nèg Ti Lapli yo pou lage kamyon, fò yo bay 50 mil dola. E pa vre non. Aktyèlman la, si w ap mande èske Anel Joseph Ti Lapli byen, mande si Anel Joseph byen ak nèg Izo yo, Morvan John Colem di w non, pa gen byen ant nèg yo la a lè aktyèl, paske Anel Joseph di nèg yo, l ap fann yo, l ap fann tèt yo. Ti Lapli di si pou kamyon sa soti la, fò yo bay 50 mil dola. Paske nou pa ka fè krim odye sa. Kote zen an pete, pa gen bagay kamyon ki vin pran rad, bagay Anel Joseph te gen nan kay, apre yo fin boule madanm Anel Joseph, Anel Joseph voye vin bwote, epi nèg yo vin bwote, epi kamyon sezi. Bagay ap kouri sou rezo sosyo, anmwey, epa m tande nèg Gran Ravin yo ankò k pran yon kamyon ki chaje diri ladan, paske e rimè sa nèg yo fè kouri, pou yo pa konnen si se yon kamyon ki te vin bwote, ki te vin bwote rad madanm Anel Joseph, epi kabann Anel Joseph t achte, televizyon Anel Joseph t achte pou y al met l kèlkepa. Si lapolis t ap travay, enfòmasyon m ap bay lapolis. Krisla kouri rele Ti Lapli. Kisa k gen nan anba? E pa m tande yo di ke nou pran yon kamyon diri, mesye. E pa t bagay konsa nou te di nou nou t ap fè. Epi, Krisla tande sa k genyen, tonton. Anel Joseph asasinen madanm ni semèn nan la, li voye bwote bagay yo paske madanm ni t ap kouche a nèg yo. Men sa k genyen an, epi kamyon an, nèg yo vini pou yo bwote bagay yo, nou pa dakò. Anel Joseph rele, li di l ap touye, l ap kraze, l ap brize, l ap rive sou nou. Epi poutèt sa, nou kenbe kamyon an. Epi ti Krisla di nèg yo, a, m pa antre nan bagay konsa, degaje nou mesye. Men sa k gen la nan larepiblik. On gang rete jis anndan prizon, li pa, li yo enfòme l on seri de nèg nan baz asasine madanm ni, epi l aranje l, i voye touye l, i brile l. E demen m ap pot non an pou nou, paske m te ekri non an kèlkepa, madanm Anel Joseph la, bon non l, n ap tou konnen l. Olivier Martelly, e on towo k rele Michel Présumé, yo mete nan tèt EDH la. Fondasyon Je Klere li menm li pa t ap dòmi. I voye gwoup li al asasine madanm ni epi tou boule madanm ni an menm tan. Anel Joseph fache l di l pa ka nan prizon, tout kabann ni l achte, tout dra l achte, televizyon l achte gon seri de nèg ki pran pòz yo te zanmi n, kounye a nèg yo se dòmi sou kabann ni, kouche madanm ni, gad televizyon nan televizyon n. Anèl enève, menm tansyon Anèl Joseph arive fè anndan prizon Kwadèboukè medam mesye. Epi Anèl Joseph pran gwoup nèg li yo, li voye al chèche bagay li, gwo kamyon li ap pase Gran Ravin, wi pou al chèche bagay pou bwote ka Anèl Joseph. Sezi kamyon an. Anèl Joseph rele Ti Lapli. Ba nou la, bagay m ap ba nou la, nou p ap tande lòt kote non. Aktyèlman la, si w ap mande èske Anèl Joseph Ti Lapli byen, mande si Anèl Joseph byen ak nèg Izo yo, Morvan John Colem di w non pa gen byen ant nèg yo la a lè aktyèl paske Anèl Joseph di nèg yo l ap fann yo, l ap fann tèt yo. Ti Lapli di si pou kamyon sa soti la, fò yo bay 50 mil dola. Paske nou pa ka fè krim odye sa. Men kote zen an pete, pa gen bagay kamyon ki vin pran rad bagay Anèl Joseph te gen nan kay apre yo fin boule madanm Anèl Joseph, Anèl Joseph voye vin bwote, epi nèg yo vin bwote, epi kamyon sezi. Gars ap kouri sou rezo sosyo, anmwey, epa m tande nèg nèg Gran Ravin yo ankò k pran yon kamyon ki chaje diri ladan, paske e rimè sa nèg yo fè kouri. Anèl Joseph asasinen madanm ni semèn nan la, li voye bwote bagay yo paske madanm ni t ap kouche a nèg yo, men sa k genyen an, epi kamyon an, nèg yo vini pou yo bwote bagay yo, nou pa dakò. Anèl Joseph rele, li di l ap touye, l ap kraze, l ap brize, l ap rive sou nou, epi poutèt sa nou kenbe kamyon an. Epi ti Krisla di nèg yo, a, m pa antre nan bagay konsa, degaje nou mesye. On gang rete jis anndan prizon, li pa, li yo enfòme l on seri de nèg nan baz asasinen madanm ni, epi l aranje l, i voye touye l, i brile l. E demen m ap pot non an pou nou paske m te ekri non an kèlke pa, madanm Anèl Joseph la, bon non l, n ap tou konnen l. Joseph Gédéon fin kenbe l la, depi menm swa gon seri de nèg ki te deja di o wi, kabann yo se kabann anfè l ye, yo ta renmen kouche sou matla. Depi Anèl Joseph Gédéon kenbe l la nèg yo kòmanse ap kouche ak madanm Anèl Joseph sou menm kabann nan. A bon ki nan gwoup Anèl Joseph yo menm, kòm gen tripotay tout kote, ebyen yo rele Anèl Joseph nan prizon an, yo ta sanble menm fè videyo, fè foto, yo voye bay Anèl Joseph medam mesye. Joseph pandan l nan prizon an la l pi kriminèl ke lè l te deyò prizon. Ti bout elikoptè l li t al chèche kòm nèg li t ap chèche. Ebyen medam mesye, Anèl Joseph nan prizon Kwadèboukè. E Anèl Joseph e Anèl Joseph nan prizon menm kote avèk Arnel Belizaire. E dayè, nèg sa yo pa gen, m pa konn si se, bon, pou 2 dènye mwa sa yo ki sot pase la, m pa tèlman gen kontwòl nèg yo. M pa al chèche gen kontwòl yo tou, paske m ka gen kontwòl yo menm aprè midi a la depi m vle. Men m pa al chèche gen kontwòl nèg yo 2 dènye mwa sa yo la. Men, avan 2 dènye mwa sa yo, nèg yo, yo len te ka pale a lòt kote yo te ye nan prizon an. Ti chanm sa a rive tou prè, tou prè, len te tou prè lòt. Tou lè 2 Anèl yo. Men Anèl Joseph, pa panse ke Anèl Joseph ki nan prizon Kwadèboukè a se pa yon toupwisan li ye nan larepiblik. M pa konn si se paske misye gen tout dosye yon pakèt nèg, nèg Gracia Delva yo nan men l. Monchè, misye pwisan. Anèl Joseph se nèg ki nan prizon ke k pa ka pa gen telefòn li nan men l pou l kontwole baz li. On moun ki di w sa, bagay. Anèl Joseph, o nivo Vilaj de Dye, misye te, anfen, misye te gen kay li, te ka achte bèl kabann li, achte bèl dra li, fè kay li bèl, met klimatizè, mete tout bagay nan kay li. E misye te gen fanm ni nan kay li. Oh, malerezman, m pran non fi a, m pa wè kote m ekri l. Kote m ek, jan dam sa rele ankò? Dam sa m ap ba nou non l demen paske m te gen non an maten an, m ekri l kèlke pa, epi m bliye si m t ap vin pale de dosye sa tou, de Anèl Joseph la. Men pandan m nan gang G9 la, m tou kanpe la. Gwoup nèg G9 yo rele gang yo. Koulye la a, Anèl Joseph nan prizon. Pandan l nan prizon an la, l pi kriminèl ke lè l te deyò prizon. Paske Anèl Joseph ta sanble fristre. Youn nan rezon Anèl Joseph te vle dezame Izo, te vle fann tèt Izo, men l te menm voye tire Izo. Anèl Joseph tonton ou pran kou.